Jeremi 33, vèsè 3, Rele m, m a reponn ou. M a fè w konnen yon bann gwo bagay, yon bann gwo mèvèy ke ou menm ou pa t janm konnen. Mes frères et sœurs, fè Bondye zanmi w. Zanmi avèk Bondye pito. Gon seri de bagay k ap travèse lavi w. Ou rele yon zanmi, yon manman, yon papa, yon sè, yon kouzin, yon matant, ou esplike sa. Menm kote w esplike l sa, matant sa, kouzin sa, zanmi sa, li gen yon bon zanmi l l al esplike sa. Sa pa ret yon sèl kote. Non sèlman l al esplike l, se pa priye l pral ede w priye. Fè Bondye zanmi w. Lè w santi w nan moman sikonstans yo, lè w santi w nan moman ou pa ka sipòte ankò, lè w santi w nan yon moman ou santi w vle deprime, rele Bondye w la. Fè Bondye zanmi w. Epi se konsa w ap wè lavi w ap pase. Se konsa w ap wè dè mèvèy, dè bagay ke w pa t espere. Se konsa, mes frères et sœurs, w ap wè kijan bagay yo prale pou ou. Se konsa wi, w ap wè ènmi an gon o sou bouch li. Menm ou menm w ap sezi, paske bagay sa ou pa t espere l. Bagay sa Bondye fè w wè a, se yon bagay estrawòdinè. Se pa bagay nenpòt je ka wè l. Se pa nenpòt je k ka wè yon bagay konsa. Hein? Bagay sa Bondye moutre w lan. Plan Bondye gen sou lavi w li moutre w la, mes frères et sœurs. Yon plan ke ènmi an te gentan mete l nan tèt ou ke w pa t ap janm genyen l. Men Bondye li fè w gras li moutre w li. E lè Bondye kòmanse moutre w plan sa yo, mes frères et sœurs, fò w pa kite ògèy moute w tou. Fò w bay glwa yo a Bondye. Paske tout glwa se pou Bondye yo ye, mes frères et sœurs. Mwen te pwomèt videyo, mwen te di m ap pase vizite nou paske m pa la. Mwen pase vizite nou. Mwen nan yon andwa, m pa bezwen di ki kote. Men ke gras Bondye kouvri w, ke Bondye ki bay lavi a kontinye pwoteje w, ke Bondye kache w, ke Bondye pase ansanm avèk ou nan moman detrès ke w ye a. Pa dekouraje, ou gon zye k ap gade w, ou gon zye ki fikse sou ou, ou gon moun ki pral di sètase, ou gon moun ki pral di ou kriye twòp, ou gon moun ki pral seche dlo nan je w. Sèlman fè l konfyans, fè l konfyans, fè l konfyans, fè l zanmi w, esplike l afè w. Se pa paske l pa konnen, men l bezwen ou menm ou vini pou kont ou. Ou di wi m dakò pou m zanmi w, wi m dakò pou m mache avè w, wi m dakò pou m mache jan ou vle m mache a, wi m dakò Seyè pou m soufri pou ou, wi m dakò pou yo imilye m pou ou, wi m dakò pou yo joure m pou ou, wi m dakò pou yo ban m vye non ki pa merite m pou ou. Fè Bondye w la konfyans. Mwen anbrase nou tout wi, nan lanmou Jezikri a. E m pa konnen, si l posib, m ap pase vizite nou ankò anvan semèn nan fini. Ke Bondye beni nou, gras la kouvri nou, mwen renmen nou anpil. Rete anba pwoteksyon Bondye. Kenbe sa k nan men w lan trè fò. Pa bliye, kenbe sa k nan men w lan trè fò, paske Jezi Kris ap vini trè byento. Ènmi an ap chèche jan, l ap chèche moun, pitit Bondye yo, ou menm ki gentan pran chemen, li gentan wè ou pa pou li ankò. Li gentan wè li pa ka fè anyen pou l retire kado presye Bondye sere pou ou a. L ap chèche yon jan pou l wè si l ta kapte w. Men o non de Jezikri, se ou k pou gen viktwa. Viktwa o non de Jezi. Ke Bondye beni w. Babay.